Hello mes amours, kòman nou ye? Kòman jou yo te ye pou nou? E sa fè lontan nou pa lage anyen ditou. M vle fè kè nou kontan avèk yon ti prank. Timoun, m pral pranke Landa. Nou konnen li vrèman pè moun, m pral prank li. N ap tou wè tou si l renmen fache, bagay sa yo. N ap tou wè ki jan de moun li ye. M pral prank li timoun, m pral di l yon pawòl la, m konnen k ap fè l mal, paske bagay la pa verite, e m chwazi di l li, m pa konn kòman sa pral pase. Sèl bagay, m pwomèt nou, m ap fè sa pou nou, men si m pran kou, m pa konn kòman n ap jere sa pou mwen, paske m konnen l ka dechire m. Ok, m pral rele l epitou l ap just vini, m ap pale ansanm avè l, ret branche. Talè m pral kache. M pral kache pou l pa wè m. Dakò. M pike. Èske si m bese l pa bon? L ap twò nwa. Bò isit la pa bon non. M ret la pito. Bon, m rele Landa timoun. Ret branche pou n wè aksyon k pral pase. Elanda! Hey! Pale w! A k ap di? M rele w la pitit. Yon bagay m ap di w. Mwen avè w nou pa byen lontan. N antre nan Ino Production ansanm. Pa ban m manti. Ou gen anpil odas. N ap vin nan tounaj ansanm, ou di m ou mache, pandansetan m rive la avan w, kote w pase, kay Edson, epi Edson ap pale avè w, ou di m ou p ap renmen avè l, pandansetan sa k fè lari a, ou se mennaj Edson? Ou ka di m kiyès ki di w sa? Pou m di w kiyès ki di m? Non, ou di yon bagay, fò yon moun ki di w oubyen yon moun ki te la deyò. Non. Bon, m ka di kiyès, fò m di w nèg taye yon kazak met sou do mwen. Taye yon kazak? Èske m konn fè l deja? Ou pa konn fè l deja, men ou pa ka nèk di yon bagay si w pa konnen. Bon, m rive la avan w vre. M oblije kwè. Paske w rive la avan m nan, se kay Edson m te pase. Ou pase la vre, ou pase la vre, m pase. Bon, imajine w. M pa renmen sa non, m pa renmen sa. Men w rive la, men Edson pa menm vini menm. Edson ka pa vini, men sa m konnen de Edson, m pa pase kay Edson, ou di m pase kay Edson. M wont. Bon, pou m fè wont la, bon, m pa di yon bagay konsa. M pa renmen sa non, m pa renmen sa. Se swa m pa vin nan tounaj la ankò oubyen m rete lakay mwen. M pa renmen sa w fè a non. Kòman m pase kay Edson? M ka konprann ou, m ka konprann si w ap renmen ak yon moun ki nan pwodiksyon, sa pa pwoblèm pou ou menm. Men m ba w rezon si w ap vin nan tounaj la, fò w pase lakay moun nan avan. Non, pa di m pase kay, èske w te wè m te pase kay Edson? M pa t wè, m pa t wè, men ou ka konprann tout moun ap di yon sèl bagay, ou se Tout moun ap di yon sèl bagay, tout moun ap di yon sèl bagay. Èske m te nèk rele w m te di w konsa wi m ap pase kay Edson? Ou pa t di m sa, ou gen dwa pa gen kran ase pou te di m. A machè, m pa renmen sa non, ou renmen Edson. Ou rele m bon sou bagay serye w ap di m. Oh non, m bezwen, oh oh, kòman, m pa di w bagay serye. M pa renmen sa, m pa renmen sa. Ou di m m Paske w pa avè l vre? M pa Edson, m pa di m a Edson. Ok, kote w te pase? Oh, tout bagay sa pou m di w? Pa ban m manti, monchè w avè l. Anben wi m a Edson. M a Edson. W avè l. Si w pa t avè l, m pa rete kwè pou w ta vin la, pou kite m rive anvan w. An, paske w rive anvan m nan, se kay Edson m te pase. Enben ok. Ki kote w konn pase ankò? Apre lakay mwen w konn pase ankò? Ok, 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 m ale. Enben ok. M ale. Enben ok, bad Edson. E Celine! Rele l mwen, men l ale vre. Rele l mwen. Rele l mwen. Rele l mwen. Men mwen, m pa renmen sa vre non, w ap di m pase kay Edson, m pa pase lakay li, pa di m pase lakay li. M pa renmen sa vre. Ou genlè fache. Kòman m pa fache a, bon di m a Edson san m pa konnen m a Edson, m fache. Timoun Belanda fache. Se yon prank tande madanm. Se yon prank li ye, se yon prank. Non, oblije ladan l, oblije ladan l paske l egziste, oblije ladan l. Timoun, Elanda fache. Se pa vre, baby pa prank mwen non mwen menm. Sa m fè? Non, pa lage bagay ou a non men. Ah, la m oblije lage paske non, non, li verite, li verite, li verite. Men talè, si w pa t ansanm, si w te ansanm avè l, ou ta reyaji tou? Kòman m pa ta reyaji konsa bon m pa avè l vre? Ou pap lage bagay ou a non menn. Non! M ap lage l paske se yon prank li ye. M gentan prank ou. Ou fache m prank ou. Timoun m prank Elanda. Nenpòt jan l ye, m prank Elanda. Timoun, yon sèl bagay m ap di nou, li pa Edson vre e se prank lan ki konsa. Bon, m wè l fache. m pa wè rezon pou l te oblije fache a. Paske m di l li a, li pa yon bagay ki verite. E men m panse bagay la t ap pase pi grav wi. Nou wè timoun. Malgre tou li rete saj, nou gentan wè ki moun li ye. Alò, mwen kontan pou m te fè ti prank sa pou nou. M swete nou yon pwochèn fwa, m ap fè yon pi bèl pou nou. Dakò, ret branche, toujou avèk Ino Production, m ale. Bizou pou nou tout.